Hi Lisa. Bonswa avoka Lana, kòman w ye? Mwen byen, ou menm? Mwen byen, mèsi. Mwen te just vle fè w konnen nou resevwa 3 email separe ki konfime ke mosyon pou reouvri dosye kliyan sa yo te apwouve. Oh, mwen byen kontan! Quelle bonne nouvelle! Mwen kontan. Wi, yes, bon nouvèl. So mwen gen madanm Naika ki pral vini pote dokiman yo ba ou, ok? Mèsi. Dakò. Ok, bye. Yes? Oh, kisa ke w genyen pou mwen la? Oh, wow! Sa se dokiman 3 òd ke jij lan reouvri pou kliyan nou yo ki te genyen òd depòtasyon. Ebyen, nou fè yon mosyon pou yo reouvri l. Ebyen, Bondye fè gras, 3 nan yo, yo dakò. Yonn nan yo genyen òd sa depi 2022, ebyen li reouvri kounye a la, Charlotte Immigration Court, New York, Orlando, hey! Ebyen, kliyan sa yo, yo gen aksè pou yo kapab kontinye avèk dosye yo e genyen 2 nan yo menm ki kapab fè pwosè pou yo genyen stati rezidans yo isi Ozetazini. Sa se bon!